Plezi pou m sou platfòm ou e finalman nan live lan m ap gade tout sa w ap fè monchè, felisitasyon. E m panse ke w gon talan pou sa w ap fè a, se yon don, se menm pa yon talan, se yon don. Donk m kontan, m kontan avè w, m kontan sou platfòm ou an. Menm moun ki pa voye kado pou ou, m wè w ap mete yo anlè nan live ou, sa se a felisite. Tout glwa pou Bondye. So, mwen renmen kote moun pozitif, se sa k fè m la. That's nice. Franchman, mwen menm, pou mwen onèt avè w, se pou la premyè fwa, kòmsi, m toujou konn pale avèk moun nan live mwen, ki bèl tankou w, men mwen retwouve m, mwen retwouve ke ou vrèman bèl. E m pa, bon, eskize m si m itilize mo bèl la. Paske souvan fwa ou oblije itilize yon mo ke anpil moun itilize deja. Men dèfwa ou anvi itilize yon mo ke moun pa t janm konn itilize avan. Donk, m jis vle envante yon mo pou m di w jan w vrèman rive sou mwen. Ou gen yon bote ki vrèman ekstraòdinè. Epi w gen yon tenb vokal ki ale avèk ou. Kontrèman a jan kòmsi petèt m ap tande w lè w ap chante, m santi se yon zanj kòmsi k soti tonbe nan syèl la ki vin sou tè a. Franchman, tu es vraiment épatante et belle. Ala se yon bon palè ou ye la. Non, non, men se vre, se vre. Lè w fè mizik sa w di w gen yon kè pou vann. Kè w te pou vann vre, kòmsi jis mo a alò. Kè w te pou vann vrèman? Sa w panse? Je sais pas, alors, on ne sait jamais. Bon, enben, kòm ekonomi an la gen ti pwoblèm, so, n ap mete tout bagay nan plan, n ap mete kè a nan plan. Yeah, pou nou wè sa k ap fèt.